W ap pran ban mwen, wi. Dakò, madanm. Mesye sa genlè fou. Gwosè je w, gad jis kote m ye pou frape m. Ou pa wè? Ou avèg? Bon, cheri, si m pa ta avèg pou ou, konnen mwen pa wè vre, paske se sèl mwayen pou m te ka fè pou m pale ansanm avè w, bebe. Cheri, kite m pwouve tout sa m resanti pou ou, paske pou mwen w se kanè bank mwen, e anplis, ou se tafya mwen pou rechofe san m. Kenbe la. Yo rele m Lorini Janvye. Mwen pa sot nan mòn pou m bay piyay. Yo toujou di gason lavil, nou konn pale, nou konn abiye, epi nou gen fouchèt. Kite m di w yon bagay, ouvri zòrèy ou byen pou foure l ladan l. Ka nan pale. Ka nan kanpe alevwa pou ta gen èks nan fouchèt. Ti fanm nan mòn sa ka montre w pale, montre w abiye e montre w kote ki gen fouchèt. Ovwa, mesye. Ekout Lorenly, pou mwen se tout sa m reve. Tanpri kite m ba ou tout sa m posede cheri. M pa bezwen met linèt pou m wè son pòv ki kanpe devan m lan. Kouyon sèlman w manke. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits, je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira, elle n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier, elle a fait de ma vie de cocotte en papier des éclats de rire. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir, je l'aime à mourir. Avanse cheri, ou konnen w vrèman bèl. Mèsi, ou konnen depi m ap soti avè w fò m bèl. Pou non la. Ou pa gen moun avè w. Chak maten w leve, fèy bwa ap tonbe pou w ba li. O lesyèl papa, voye yon timoun pou mwen. Lakou a pou mwen. Bon, sa m kòmanse fè a la, senti m kòmanse fè mal. Èske m ap ka fin, o, gade fatra nan lakou. Èske m ap ka fin bale tout isi a vre, Jezi? Letènèl sèl mèt, se ou menm ki gen pouvwa. Voye yon timoun pou mwen non. Jezi! Bondye. M konnen nan kwayans mwen. Mwen prè pou m sipòte tout sa w di Lolo, paske lanati di lanmou avèg, pou mwen li plis ke avèg, e mwen pa wè youn nan sa w ap di yo kòm move cheri. An pasan, kijan w rele? Yo rele m Manchinho Dezas. Lè fini tou, m pa nan kanpe nan lari pa lanmou. Atan Lorenly, an pasan, ou ka fè m kado nimewo telefòn nan? Ay la. M pa fin renmen vin chita menm. Gade bèl ti madanm m genyen mesye. Èske yo te gade pou bote te ka egziste? Ou konnen, ou mèt di, se de moun sèlman ki ka di w a ki volim lanmou ke m renmen w. So, m renmen w anpil. Vrèman? Ki de moun sa yo? M te ka di, mwen avèk Bondye sèlman. Ebyen, Bondye la an espri, nou menm nou la an chè e an os. Pwofite di. Kòmanse cheri, sa merite yon beze. So, si ou te ka konte konbyen etwal ki gen nan syèl la, konnen w ap ka konte ki volim lanmou ke m gen nan kè m pou ou. Pou ou pa gen lòt. Ou se prezan, ou se fiti, ou se tout sa k gen pou fèt. San ou m pap anyen nan lavi. Cheri. Cheri wi. Bon map pale avè w ou byen lwen. Ah non, mwen jis ap panse avèk yon bagay ki te rive. Sa k te pase? Yon moun te bat ou? Oubyen vòlè al lè zam sou ou? Oubyen yon lòt nèg kanpe w nan lari? M ta pi pito l ta de premye pawòl yo, olye l ta twazyèm. Se pa sa ditou. Men cheri, e si l ta twazyèm nan sa w sot di m nan? Sa t ap fè menm? Ebyen, m t ap mande Bondye kilè mizè lanmou sa ap resi fini pou mwen. Paske m pa t mande Bondye yon fanm konsa non. Antoulèka, ann pa pale de sa, tande. Ok. Li lè pou nou antre. M panse li fè lè pou n antre. Sa w panse? Wi. M pa ka swete sa fèt ankò non cheri. Pou mwen pale avè w lwen. M pa kwè sa ap fèt. Ay! Sa n ap fè, n ap fè la? Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira, elle n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier, elle a fait de ma vie de cocotte en papier des éclats de rire. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir, je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte aujourd'hui. Elle a dû faire toutes les guerres de la vie et l'amour aussi. Elle vit de son mieux son rêve d'opaline. Elle danse au milieu des forêts qu'elle dessine. Je l'aime à mourir. Elle porte des rubans qu'elle laisse s'envoler. Elle me chante souvent que j'ai tort d'essayer de les retenir, de les retenir. Je l'aime à mourir. Pour monter dans sa grotte cachée sous les toits, je dois clouer des notes à mes sabots de bois. Je l'aime à mourir. Je dois juste m'asseoir. Waw! Kyèt! Sa m ta fè jodi a la? Kyèt, m pa wè ki bò m ta fè la non. Sòti pou m ta sòti, poze m la menm, m pa wè ki bò m ta fè la. Si m te gen kontwòl Onès menm, nou ta fè wout la ansanm. Pase, jodi a la fò nou degaje n pran lari pou nou ka chache kèk ti manman lavi menm. Bon, pandan m ap pale de misye a men misye rele m. Onès! Sa t gen la menn? Ah monchè m nan lari menn, sa t pase? Yow, an palan de sa menn, bon kounya la m sou non frè, sa k pase menn, kòman n ap fè lari an menn? An ou deja nan lari? Enben men sa w ap fè menn, ou mèt pase m bò komisarya anfas lekòl 8 lan menn. Ya, m chita, m chita la menn m ap ret tann ou menn, fè rapid menn. Fè rapid pou n degaje n pran lari menn, ou konnen jodi an fò n chache menn kèk ti manman lavi menn. Pa gen pwoblèm menn, m ap ret tann ou. Dakò. Oh Jenny, je dois juste m'asseoir, je ne dois pas parler. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel. Je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Fè yon ti foto kòm yon souvni pou kote nou pou la. Songe l'aime te rencontrer un dimanche soir à la nuit antillaise, le jour même de son anniversaire. Elle était belle, exceptionnelle, émotionnelle. Je l'aime à mourir, je l'aime à mourir. Oh Jenny, kè m sote, m t ap tranble, m depale, mwen dekontwole. Ou wè li? Depi w al jwenn granmoun nan, ou fè bouch granmoun nan pale, granmoun sa ap fin avè w pitit mwen. Granmoun nan gen mas wi. Han, m pa lozèt nan. Granmoun sa, li pa nan rans. Cheri, ou menm, lè mwen prezante w bagay yon granmoun ki gen mès li ye, on kadè l pete kòk. Byen pale avè l. Oh oh! Pè Gigi. Jèn gason. A pa bale w ap bale. Konnen nèg t ap Nou pa wè lontan non. Men nou la jèn gason. Oh oh! Cheri ou kanpe twò lwen, m avanse. Avè w granmoun avè w. Wi pè a. M ap prezante w madanm mwen. M se Pè Kiki anba kè. Anchante pè a. Hein, kisa w di madanm sa ti lavi. Ok, sa sifi. Monchè pè a, ou konnen m fè dezòd. E paske ou te toujou ap di m ou bezwen yon timoun, men m pa t avèti w sa, but m te pote bèl ti pitit sa pou ou ki se Ti Mafi. Oh Jezi papa Bondye sèl mèt la ou menm ki konn fè mirak fè yon mirak pou nou non m tèlman pa gen mo pou m di nou mèsi timoun mwen yo vini vin chita m pa gen chèz vini vin chita nap bwè yon kafe avè m pase m gen yon ti kafe la nou chita m gen yon ti kafe la ban m yon segonn ban m yon segonn yon segonn m pral pran yon ti kafe. Pa bezwen enkyete w pè a. Alò pè Kiki sa mesye pè Kiki yon bon ti granmoun m sonje m te pi fè bouch granmoun nan pale jwè la l gen anpil mès wi. Konn nou pa konn granmoun sa. Li fè tansyon, li fè sik, on kadè la pipi moute l. Mwen la, sa m di w, m ta swete w tande. Men timoun mwen, men. M konnen jèn gason sa e jèn gason l ye. M pa bwè kafe. M pa bwè kafe non. Men antouka cheri w ap manje ti pen an. Menm lè w pa bwè kafe, w ap manje ti pen an. Menm mwen m pa bwè kafe a. Ban m pran yon pen. Pa gen pwoblèm. Tima, pran sa Tima. Ka granmoun nou gentan vini, granmoun nan gentan bwè kafe. Tonba. Yo Rones. Yo, Kendy. Sa k gen la? M poze wi yo menm. An m tou prè a wi. Ebyen, m ap tou rive rejwenn nou pou n lage. An, anben ok, m ap tann ou la a. Ou gentan rele lòt nèg yo, tankou Mancini, Rivaldo. Ok, m ap rele Mancini epi kan m gentan lòt bò a wi. Ebyen dakò man, m ap pase jwenn ou. Ya. Ok. Ok, m ap tann ou. Ya. Ebyen ok man, m ap vin jwenn ou. Ki la fou? Poze, sa k ap fèt? Ah, nou poze men, sa vè. Nou prale oswa n ap tann Mancini? Non. N ap tann Mancini paske m gentan rele misye deja. Misye di m li nan wout ap vini. Ah, men pa gen cho non. Pa gen cho non. Ann tann misye. Nou la n tann misye. Pa gen cho non. Mesye woy! Nou pa konnen sa nou fè pou mwen la. Se Jezi ki ta Jezi. Ti Mafi pitit mwen gade, ou lakay ou. Ou kay granmoun nan. W ap pran ti dlo pou mwen. W ap bale lakou a. Ou pa fè bouch mwen pale anpil. M konnen jenn gason an pale w de mwen deja. M pale l deja, m pale l. M pa renmen timoun ki tèt mèl. Depi timoun nan nan renmen, li ban m pwoblèm. Lè telefòn ap sone nan kay la, depi se ti gason k ap rele w, m pa ale. Vini. Yo, sa k gen la ba? Kot kòm? Misye lòt bò a. Misye lòt bò deja, monchè. M te gentan rele misye. Men sa k ap fèt. N ap lage. N ap lage. Pa gen cho non. M gentan di l tout bagay. Ben ok jèn gason. M pale avè l, m gentan di l kijan pou l fonksyone nan kay la, pou l pa rate w ti dlo, pou l pa rate w ti manje w, paske m konnen w renmen ti manje. Trè byen sa, nou pa ka viv san manje. Nou pa ka viv san bagay sa yo. Se nouriti lakay, sa rele nouriti lakay. Lè w moute yon pye lam, w ap desann a de twa grenn lam, se pa jwèt. Bepè a, m pa p rete non. An, ou gentan ale jèn gason. Bon, m kontan anpil wi. Dat nèg sa yo di yo nan wout ap vin la pou janm ka rive la toujou. Sa yo fè m fè twòp tan kanpe menn. Kyèt, tay mwen m pral deplase la, m pa ka fè tout tan sa la non. Nèg yo k ap vin la. Gade m. A e 3 mafya yo wi. Gade yo k ap vini men gade gade mache Mancini an li menm gade gade. Misye menm. Yo kanm, sa k gen la. A mesye n fè m fè twòp tan kanpe la mesye. A. M pa renmen sa non mesye. Depi tann dat m kanpe la ap tann nou non mesye. Sa k gen menm. A mèt poze. Pakou yo long. Yo sa k pase. Sa k fè n poko. Se pase kay madanm ou. Se pa anyen non. Sa n ap fè menm? N ap antre kay pè a? Ya fò n antre. Bon e nou m kanpe ap tann la. Mwen m pa t ap antre san nou non. Enben ann antre. Enben ann tou antre. Ti Mafi leve maten an wi li fè bèl travay li bale lakou a byen bale. Sof ke m pa konn si l bay ti poul yo manje men grenn bagay li fè k pa bon Li kite fatra la. Si yon etranje ap vini, l ap jwenn mwen dòmi sou fatra, m tou rete ebyen fè matine m nan sou fatra. Kote li fè la? E Ti Mafi! E Ti Toutou! Vin chita la. Men mwen, tonton. Talè, pandan w di m men ou, tonton, rive sou moun, ou pa konn di moun bonjou, menm lè n te dòmi nan menm kay, fò w konn kijan m leve, kijan m te pase nwit lan. Hein? Gade ou leve byen jòn. Ou fè bèl travay se vre maten an ou bale lakou a. Men m ap mande w èske w bay ti poul yo manje deja? M ba yo wi tonton. Ou ba yo manje? Men yon bagay ti mafi. Kòman w fè bale ou kite fatra nan lakou a? Sa vle di kisa nou sanble? E poul la m t al bay manje tonton ki fè m bliye ramase fatra a wi. M pral ramase l talè wi tonton. Pa gen pwoblèm pitit fi m. W ap degaje w pou ramase fatra a. Imedyatman w fin ramase l, mete chodyè sou dife m di w m pa ka sifri grangou. Konprann m pa ka rete grangou paske m soufri maladi tansyon ak lak. Mesye, ou wè nan moman sa la, rive m rive m pral kraze domino a. Koze m pa pale, n kite m ap fè afè a la. M konnen mwen k fè tout bagay. Pè a, sa t gen la pè a? Nou la wi, n ap tchoule nan ba mechan yo. Pè a, kòman w reponn nou konsa? Talè, lakou sa pou m avè w, m granmoun, m reponn jan m vle. Nou deyò nan lakou a pou mwen, mesye. Oh, mesye, fout nou deyò nan lakou a pou mwen. Sa, ou pa ka ou t ap di mwen? Men nou pa ka vin lakay ou e konsa. Mesye, si Mafi gade, pran baton m la pou mwen, m fout nèg sa yo deyò. Se premye nasyon moun m wè k sa. Tankou nou menm la, jan moun t ap fè nou. Li pa t fè twalèt li. Mesye, mesye, fout nou deyò mwen. Ti Mafi, pran baton m la pou mwen, m fout nèg sa yo deyò. Ti Mafi, pran ti dlo pou mwen, tansyon ak lavivi a pran m menm. Anmwey! Anmwey! Vwazinaj! Sekou! Men moun sa yo fè tonton mouri! Anmwey! Tonton! Leve non! Pa mouri kounya non! Anmwey! Tonton! Pa mouri!